Mezanmi, jan nou pral tande la, se zanmi w, se chanèl pa w la, Watch One TV Show Media. Pa bliye, avan w kòmanse, m ap pwofite di nou al abòne ak chanèl la, pataje, kòmante, like, pou n ka jwenn plis enfo chak jou Bondye mete. Jodi a m vin fè nou konnen ke nan Latibonit la gè a rekòmanse. Gè a rekòmanse, ou menm k ap vwayaje chak jou, fò w fè pridan. Fè pridan, paske nèg sa yo, lè yo soti, yo pa konn Jak, yo pa konn Pyè, yo jis pran w, depi w se gason, yo lage yon tach sou ou, epi yo tire w, yo rache w, yo koupe tèt ou. Ebyen, se konsa nèg Savyen te antre Jan Deni, yo te fè dega. Nèg Jan Deni lanse yon mesaj a Luckson. Aprè yo fin lanse mesaj la, yo soti deyò lari, sou gran ri a, yo kontre avèk Danyèl. Danyèl ki abite Senmak, nan ri Sama, men se moun Savyen. Yo antre avè l, antre nèt. Lè yo fin rive, yo tire l, yo koupe tèt li. Ou menm ki ta vle wè aksyon sa yo pi byen, ou ka kontakte m sou nimewo sa, 36 08 22 22. Jan w ap gade a la, se mesye sa, nèg Jan Deni yo te antre avè l, y ale touye l. Ebyen, ou menm k ap vwayaje, fè pridan, fè pridan, fè pridan, fè pridan. Paske nèg sa yo pa idantifye moun. Depi w se gason, yo pran w. Kit se Jan Deni, kit se Savyen. Se konsa yo fè l kounya. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like chanèl la pou w ka jwenn enfòmasyon yo chak jou Bondye mete sou Instagram, Twitter, Facebook ak TikTok. Ebyen, nou pral swiv ansanm kòman sa te ye nan Jan Deni ak Savyen. Kòman sa te ye depi samdi pase, depi samdi pase rive jouk jodi a, se konsa bagay yo ap dewoule nan Latibonit, zòn Jan Deni ak Savyen. Chak jou leve ou wè wout la bloke, wout la bloke, Jan Deni ak Savyen, anwo pa moute, anba pa desann. Chak jou, chak maten, se konsa. Ti machann yo pa ka fonksyone, antreprenè pa ka fonksyone, pèsòn pa ka fonksyone nan peyi Dayiti. Kanaran bloke, Kafou Pèy bloke, anyen, anyen, anyen pa ka fonksyone nan peyi Dayiti. An nou swiv ansanm kòman sa te ye. N ap pale. Yeah. Ou konprann? Men ti mesye bagay yo menm. Mwen nan bezwen, Mepri se Mepri menn. Nou pa konn vòlè, Mepri pa konn vòlè nan moman an. Si Mepri te konn vòlè, nou pa t ap avè l. Mwen nan bezwen, Mepri e papa nou menn. Mwen nan bezwen w ap pale de afè nou menm depi m la m pa ko pran bal nan men nèg. Menm, jamè, jamè, sa poko fèt. Sa k fè lè Dyefò te pran bal la, e pa nou menm ki te tire Dyefò. Se ant nèg yo ankò ki te tire bal, ki te tire Dyefò. Nan bal Envalib menn. M di dat m ap batay avèk nou, mwen toujou anfas nou mesye, mwen pa janm viktim. Nou pa ka fè m anyen mesye. Mwen nan bezwen menn. Epi wè nan moman la, fò m ba pèp la rezilta l. Mwen nan bezwen menn. Fò m ba pèp la rezilta l. Wè Luckson? N ap tire w, n ap koupe tèt ou. Luckson m te tire w deja menn. M te tire w nan zòrèy deja lè bagay Anèl la menn. Pa gen pou non non patnè m. Bann lach. Dèdè m te tire w deja lè bagay Luckson nan. Lè bagay Anèl la menn. Mwen nan bezwen. Konprann? M tande w di w ap atake nou. Nou menm nou gentan prè pou ou la baz. Ou pa konn kote nou ye la baz. Konprann men nou. Mwen nan bezwen baz. Parèt pwent tèt ou senp. Mete bariskad la pou nou. Mete bal sou yo. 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 Sa se yonn nou pran. Sa se yonn nan nèg yo nou pran. Wi. Sa se yonn. Se pòtpawòl nèg Savyen yo nou pran misye. Wi. Misye antèn Savyen, nou pran misye jodi a. San m ap koule, o kriminèl. San m ap koule, o kriminèl. San m ap koule. Kriminèl, o, ap koule. Kriminèl, o, san m ap koule, o. Kriminèl, o, san m ap koule. Mesye kriminèl, o, san m ap koule, o, kriminèl, o, san m ap koule, o, kriminèl, o.